La, farine nan pa vini nan menm sak Yon sitwayen ki te debake nan simitye wana ment Li bayi yon lis non moun Li sok pote baron plet Pou kase kouyo nan choukap vini la Tankou Ariel, Henri, André Michel Ansin senate Yuyu Pou site sa yon selman Sekounya se domen yon bransouflet Yon bato rempli ansan avek siman Debake nan panse lui di sud Se toujou nan yon ambyanske kontan Trafay konstruksyon sou la rivye masak A avanse nan yon videyo ou pral gade pep haisyen, ou pral we, koman bos yo tap pran plezi yo, pwene yo ap travay redred sa kampi. Malgre konteks insekiritè a, fok mwen diyo, vodou izan pa pres... preske tout kote ane dan peyi ya, fete gede ane sa nan simitia Port-au-Prince, mem jan ansam avek an pil lot provins. Ebyen, voluiza yo jete de lo, jete kafe, lime balen, nanbe mwa moyo. Sou inisiativ Meri Gonaive, divers aktivite organize nan okasyon fete gede ya, ki celebre an mem tan ansam avek fete Sengchoual, borome nan vil Gonaive. Magistra komune nan Donald Dirojen nan okasyon an, felicite sekte privé a ki patisipe ak la Meri pou realize aktivite sila yo pou l'anè 2023. Bodi, aksam, avayi, katye Mariani nan komune Kafou, depi Madi 31 oktob la nan la soare Jouni mekredi 1e novem Bandi gran ravine poter renforma yo Aloske la polis bokote pa yo Tap tante repouse bandi sila yo Ki bezwe pren kontrol zon nan Blizyemo ak blese resansen akad atak sila Peyizan kap travay la ten an divers seksyon kominal Akayet akou sekye mdelis Ansam avek 6e mate sou wout Pou pedi rekot pou akongo Akoz pichon ki tombe sou jane yo Sityasyon sa lage anpil Kesote lakay kilti vatesa yo Ki deja pedi rekot Préten, tribunal premier instance nan divers juridiksyon pa fonksyonè. Donk yo ap mache klopi klopan, an pati yon yon, civil, Mella, ki liye tribunal sivil chakmel la, ki geyon serjij instriksyon e ki jwe wol doye ak deservi tout popilasyon. Sa ki la koz fenomen detensyon preventiv la ap augmente nan komine nan dapre dirijan asosye. La ke nou mette yon fè nan video nou pou jodi ya. Yon komensi avèk ou mèm ki tap gade video sa, sa fè nou plezi anpil anpil. Donk yon nan fason kapap pouve ke yo apresye travay sa, se le ke yo kite yon like sou videyo a, ki di ke yo reme informasyon ke yon sot pataje ansama vek ou nan videyo sa jodi ya. E le ke yo abone ansama vek chanel la tou, ou din ke ansam nou kapap bati yon kominote ansam e le sa ou feke nap debode ak la jwa. Donk abone yo e pi aktive ti kloch lan pou kapap resevwa yon notifikasyon nan men YouTube a chak fa ke nou men nou pote yon nouvo videyo sou chanel la. E pataje videwa osi ba yon lot zanmi konsa li menm tou la kapap genye informasyon an nan bont zima mit menm jen an seman ve. Dok male tout moun, randevou ak non sepal pou yon lot videyo de informasyon sou menm chanese sa.